Jodi a nou vin montre ou kòman pou kreye yon minyati. Kisa ki yon minyati? Nou kapab di yon minyati se yon sòt de anons oubyen yon sòt de piblisite ke ou deja fè pou videyo ke ou pral mete sou YouTube la. Ebyen kòman pou fè sa? E minyati a tou li pèmèt moun enterese gade videyo la e li fè moun tou anvi gade videyo yo. E ki kòman ou kapab fè sa? Ebyen pou fè sa, ou bezwen telechaje yon aplikasyon ki rele Pixel Lab. Pou telechaje aplikasyon sa, ou oblije ale sou Play Store pou telechaje aplikasyon an. Lè w fin telechaje l, epi ou ouvri aplikasyon an kounya. Lè ou fin ouvri aplikasyon an, w ap wè gen yon nou tèks ki parèt ou siprime sa. Lè w fin siprime l, pou siprime l, w ap gade anlè nan ba de tit anlè, w ap wè yon ti bokit kote pou siprime, w ap klike sou li pou siprime tèks la. Yon fwa ke tèks la siprime kounya, w ap bezwen gen yon size pou minyati w la, paske se sou videyo w ap mete l. Si w pa kreye yon size pou minyati a, travay w ap fè a, li p ap sinifye anyen, travay la kapab gate. Ebyen, pou kreye size la, kisa w fè? Ou ale sou 3 ti bouton nan men dwat ou wè ki anlè, w klike sou 3 ti bouton sa. Apre sa, ou klike sou size image. Lè w fin klike sou li, kounya, w ale nan flèch sa, ou klike sou flèch la, epi w ap wè tout size ki genyen yo. Piske minyati pa w la se pou mete sou YouTube, ou klike sou YouTube Thumbnail. Ou fin klike sou li, la, size ou a vin nòmal. Ok, kounya la, yn fwa ke ou klike, ou mete sou yon size nòmal, la ou ka kòmanse travay ou a kounya. Pa bliye, se ou menm ki ap fè travay, ou menm ki konnen ki tip de travay ke ou bezwen. Ebyen mwen menm, mwen ap jis montre nou, pou mwen montre ou kòman pou kreye minyati a, ebyen, pou kòmanse, ou klike sou twazyèm bouton sa ou wè k anba twazyèm imaj la, w ap wè yon 3 ti won apre A majiskil la, ou klike sou twazyèm bouton an. Apre sa, w ap wè gen yon meni ki parèt. Nan meni ki parèt la, w ap klike sou Shapes. Ou klike sou Shapes. Yon fwa ke ou klike sou li, w ap wè gen yon kare ki parèt. Kare sa a, mwen ka ba l koulè ke m vle. Si w ap desann anba, w ap wè gredyen, w ap wè color, w ap wè gredyen. Nan color la, w ap wè gen plizyè koulè. La, si w ap swiv, w ap jwenn plizyè koulè. E konsa, nan gredyen, si m klike sou li, m ap wè gen plizyè lòt koulè ankò. Sa vle di koulè sa yo parèt melanje. Ok? M gen dwa chwazi youn, pa egzanp, m gen yon koulè prefere mwen menm, ki se koulè sa. Ok, m chwazi koulè sa, se yon koulè m renmen anpil. Epi, mwen mete l nan pozisyon ke m vle, apre sa m pase dwèt mwen sou li, mwen ouvè l. Yn fwa ke mwen mete l nan pozisyon ke m vle a, mwen ouvè l. Ok, travay mwen an, mwen fini avè l. Kisa mwen fè? Apre sa mwen fè ok. Mwen seleksyone l dabò. Mwen kwoche ti kwòch la. La, travay la, li ok. Konsa tou, si mwen vle mete youn anba a, pou travay la ka on ti jan parèt pi bèl, mwen klike sou li ankò. Apre sa, m klike sou copy. Yn fwa ke m klike sou copy la, travay mwen an, mwen vin gen 2 objè. Apre sa, mwen met dwèt mwen sou li, mwen desann li anba. Nan pozisyon kote mwen bezwen l lan. E kounye a la, kòman pou mwen fè si nan lòt fon ou wè ki parèt anba a, ou kapab mete yon imaj ki pale de videyo a oubyen yon foto ou vle mete. Sa depan de sa ou vle mete sou minyati w la. Ebyen, yn fwa ke mwen ta vle mete yon imaj, pa egzanp, si mwen vle mete yon imaj, w ap wè gen yon ti plis anlè a, mwen klike sou plis la. Plis sa, li la pou mete zoom sou travay w ap fè a, pou wè kòman w fè travay la pi byen. Ok? Mwen klike sou plis sa ou wè la. La li bay, yo gen yon meni ki parèt, li bay tèks, current date, sa vle di dat, li bay sticker. Se yon seri de ti imaj ki deja la sou aplikasyon an kapab mete. Pa egzanp, si m ta klike sou li, w ap wè la, m gen yon seri de ti imaj ki parèt, m gen dwa pran yo. M chwazi youn ki nan gou m, mwen mete, ok, mwen mete sou minyati mwen an. Pa egzanp, m chwazi sa, ou ka deplase l, ou mete l kote ou vle, ou konprann? Si ou bezwen fè yon kopi de li ankò, ou klike sou li, apre sa ou fè kopi, ou konprann? Epi ou mete l kote ke ou vle. Ou mete yon imaj ki apwopriye avèk travay ou a. Ok. Pa egzanp, pou mwen ekri sa mwen ap ekri a, mwen klike, mwen retounen sou plis la ankò, mwen ale nan tèks la, yon fwa ke m klike sou tèks, gen yon meni ki parèt, mwen fè doub klik byen rapid sou li. Mwen fè doub klik byen rapid, epi tèks nou an, li parèt. Yon fwa ke tèks la parèt, ou kapab siprime sa, epi pa egzanp, mwen kapab di men kòman pou fè minyati. Men kòman pou fè minyati. Ok, apre sa m fè ok. La li parèt, nou klike sou ok. Wè. Ok, tèks nou an li parèt kounye a. Ou met dwèt ou sou tèks la, pa egzanp, apre sa, pou bay tèks la fòm, oubyen ou bay tèks la size ke ou vle a, wè, ou klike sou tèks la, apre sa ou klike sou A majiskil la, epi kounye a la, w ap chèche, ou ka ba li tèks la fòm ou vle, ou klike sou tou from. Ok. Ou kapab desann anba tou, w ap wè gen size. Ou klike sou size. Yn fwa ke ou klike sou size, epi ou kapab bay tèks la gwosè ke ou vle. Pou fè sa, ou kapab klike sou mwens la, oubyen ou klike sou plis, pa egzanp. Konprann? E, oubyen tou, ou pran lòt opsyon sa, ou pase dwèt ou sou ti wonn nan, epi tèks ou a, li ap ouvri. Konprann? Li ap ouvri nan pozisyon ke ou vle l. Yn fwa ke mwen mete l nan gwosè ke mwen vle l, ou mete l nan gwosè ke ou vle l la, epi ou kwoche l, w ap wè gen yon kote ou ka fèmen l, gen yon kote ou kwoche l. Yn fwa ke ou fin kwoche l kounye a, apre sa, pou w bay tèks la fòm ke ou vle, ou desann anba ou chèche AB, ou wè kote ou wè AB a ekri a, epi ou klike sou From, AB From. Ou wè, ou klike sou AB From, apre sa w ap wè tèks ou a li parèt yon lòt bò, epi ou klike sou chak imaj ke ou wè oubyen chak fraz ke ou wè yo, epi w ap wè tèks ou a, ekriti ou chanje. E konsa ou kapab chwazi yon ekriti ke ou renmen, yn fwa ke ou chwazi sa ou renmen pou fè ok, tèks ou a li chanje kounye a. Kòman pou mete koulè sou tèks ou a? Pa egzanp, ou klike sou Color oubyen Color, epi ou klike sou yon koulè ke ou renmen, ou chwazi koulè ou renmen an, apre sa ou klike sou li. Ok, mwen renmen koulè jòn anpil wi. Mwen klike sou jòn, ok, tèks mwen li pran koulè. Pa egzanp, si mwen ta di, mwen fin ekri men kòman pou fè minyati, epi mwen di mete sou videyo YouTube. Epi m retounen sou plis la ankò, m ekri tèks, apre sa m fè doub klik sou new text, epi gen yon meni ki parèt, mwen siprime tèks la, li ban m aksè m ka siprime, epi m di mete, ok, sou videyo YouTube. Sou videyo YouTube. Apre sa, mwen fè OK. Yn fwa ke mwen fè OK, mwen fè menm travay la, ou kapab met dwèt ou pou agrandi tèks la, oubyen ou klike sou A, apre sa ou ale nan size, ou chèche size, text, ok, ou klike sou li, ou bay tèks ou a gwosè ke ou vle. Ok, si mwen renmen gwosè sa, pa egzanp, si mwen renmen gwosè a, epi mwen kite l konsa, swa, si mwen pa renmen l, mwen kapab chanje l. Si mwen renmen koulè a tou, mwen kite koulè a, epi, konprann, mwen pa fin renmen jan tèks la ekri a, mwen klike sou A, apre sa m al chèche fon, mwen klike sou koulè, mwen klike sou fòm ekriti mwen vle a, apre sa, mwen klike sou OK. Ok, la m vrèman renmen koulè sa. Apre sa, pou m ka fè travay la pi bèl, si m vle, m avanse ti imaj sa yo, m mete yo pre tèks la. La, travay la li kòmanse bèl kounye a. Ok. E si mwen ta vle mete, pa egzanp, si mwen deja gen yon logo YouTube, logo chanèl mwen an, mwen ta vle mete nan minyati a, epi mwen ta vle di moun yo kòman pou yo abòne avèk chanèl la oubyen abòne, sa depan de sa mwen bezwen. Nan lòt videyo k ap vini an, m ap montre nou kòman pou nou kreye logo kounye a. Ebyen, mwen menm logo pa mwen te deja kreye, epi mwen jis ale nan flèch la, nan ti plis la ankò, epi mwen klike sou From. Ok? Imaj, sa depan de kote imaj ou a ye a. Mwen menm, imaj mwen an, li nan logo, mwen ale, ou ale nan galeri. Epi, yon fwa ke l monte, mwen chèche nan pozisyon kote imaj yo ye a. Mwen menm, imaj pa mwen, li nan yon folder ki se logo, piske logo m nan te deja kreye. Epi mwen chèche logo a. Ok. Mwen chèche logo a. Ok. Apre sa, ou kapab fèmen l. Nan ti pwen ou wè yo, se avè ti pwen sa ou kapab modifye imaj ou a. Ok. Ou bay imaj la gwosè ke ou vle. Ou wè si w ap swiv la, imaj la, li pran gwosè ke l vle. Lè m rive nan gwosè mwen vle a, apre sa mwen deplase l avèk mwen met dwèt mwen sou li, mwen deplase l, mwen mete l nan pozisyon ke m vle a. Ok. Yon fwa ke li nan pozisyon mwen vle a, kisa m kapab fè kounye a la? Si m vle di abòne, epi mwen klike sou plis la ankò, mwen ale nan tèks, epi mwen di, mwen ekri abòne. Abòne. Epi tèks la li parèt. Epi mwen deplase l. Mwen mete l nan pozisyon ke mwen vle a. Ok. Si ou vle ou mete logo YouTube oubyen yon imaj YouTube, ou telechaje imaj la, ou mete l menm jan nou fè deswit answit. Pa egzanp, m ap mete yon imaj YouTube sou minyati a. Mwen te deja gen nan des, mwen te deja gen telechaje, epi mwen klike sou li. Ou kapab fèmen l si ou vle. Wè, ou fèmen l. Epi, la ou deplase l, ou mete l nan pozisyon ke ou vle a. Wè. Ok. Yon fwa ke mwen gen imaj sa a la kounye a, imaj la la, gen yon pakèt bagay mwen kapab modifye imaj la, mwen fè sa m vle avè l. Pou mwen modifye imaj la, kisa ou fè? Ou ale nan twazyèm kare sa a ankò, ou fin klike imaj la, ou ale nan A, ou wè A, apre sa, apre A ou jwenn yon lòt kare, ou klike sou li la, w ap wè tout sa ou kapab fè avèk imaj la. Ou kapab chanje koulè imaj la, color, opacity, si w klike sou opacity, w ap wè imaj la, ou klike la, w ap wè imaj la ap chanje koulè nòmalman. Li vin prèske gen menm koulè avèk fon tablo ke ou kreye a. Ok. Se konsa nou te vle oryante konesans ou, montre w kòman pou fè minyati mete sou, kreye minyati mete sou chèn, sou videyo YouTube ou yo. E nan lòt videyo k ap vini ankò, n ap montre w kòman kounye a la pou mete minyati a sou chèn nan. Lè w fin kreye l, se yon lòt bagay, men pou mete l sou videyo a, se yon lòt bagay. Ok, lè ou fin fè travay la kounye a, kisa ou rete pou fè? Ou rete pou save pwojè w la, imaj ou a. Pou fè sa, ou ale, ou klike la, ou klike sou save imaj. La, li te deja ba ou, li ba ou 1280, sa se lajè, epi li ba ou 700, 7, 720. Se ou te deja di, se men pou kisa ke ou t ap kreye imaj ou. Apre sa, ou jis klike sou Save to Gallery. Ou fin klike sou li, la imaj ou a save. E konsa tou, si ou vle kenbe menm stil pwojè sa pou yon lòt minyati, pou yon lòt videyo, sèlman ou kapab chanje ekriti yo, kisa ou gen pou fè? Ou jis klike menm kote ankò, klike sou Save. Apre sa, ou klike sou Save as Project. Ou kapab ba li pote yon non. Lè w bezwen, w ap jwenn li. Si m mete A A A O, epi m klike sou H yo. Apre sa, nan flèch sa, m fè back. Apre sa, mwen klike sou aksepte oubyen acceptar. Si telefòn ou an anglè la, w klike sou accept. M pa konnen sou ki lang telefòn ou ye. Mwen jis fè sa. La, pwojè mwen an, li anrejistre. M panse se la nou rete nan videyo jodi a. Yon sèl bagay pou fè pou ankouraje nou pou n ka poste lòt pi bèl videyo pou ou, w ap jis abòne avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè, like, epi pataje videyo a, e konsa, w ap ede nou avanse pi devan.